ou wè ke nou genyen yon, piga m chavire l non, yon gato ki make 100, ok, ki make 100 subscribers, sa vle di nòmalman se yon fason. Bonjour oubyen bonswa avèk tout moun ki retwouve yo ankò yon fwa sou chanèl la. Pa bliye ke se Samuel zanmi w ki antre lakay ou jodi a avèk yon videyo ki nètman diferan kote ke nou pral selebre ansanm, nou pral di yon, nou pral bay yon gran remèsiman avèk tout moun ki te aksepte subscribe sou chanèl YouTube lan, tout moun ki te aksepte ede nou, espesyalman tout moun ki te dakò avèk lè nou te di ke nou pral bay 100 dola lè nou rive avèk 100 subscriber. E sa rive jodi an ke nou genyen plis ke 100 subscriber, nou vle respekte mo nou, nou vle respekte sa ke nou te di yo. Jodi a nou vini avèk 5 giveaway. Pa sèlman 100 dola ke nou te di an, but nou gen 4 lòt kado ke n ap bay avèk lòt moun ki te subscribe sou channel lan, lòt moun ki te deside ede nou nan fason pa yo. Youn nan bagay ke m vle nou konnen jodi an, se rezon ki fè ke nou chwazi avèk 100 subscriber pou nou fè tout bagay sa yo, avèk 100 abòne pou nou fè tout bagay sa yo, tandi ke gen moun ki gen 1000, gen moun ki gen 2000, gen moun ki gen 3000. Ok, m pral ba nou rezon ki fè ke 100 subscriber sa yo enpòtan pou mwen. Nou konnen nan moman ke n ap viv la, nan rezo sosyo, li pa fasil pou ke w ap fè yon bagay ki pozitif, ki pa gen joure moun ladan l, ki pa gen di betiz, ki pa gen kòmsi blag dirèkteman, ki pa dirèkteman blag, pou w ap fè yon bagay ki serye, pou w jwenn yon kantite de moun mache dèyè w. E sesi jwenn 100 moun ki kanpe ansanm avè w, ki di w ke wi, sa w ap fè a li pozitif, yo dakò mache ansanm avè w, yo dakò subscribe sou channel lan, yo dakò gade e pataje videyo. Sa vle di anpil, anpil, anpil bagay pou mwen, sa vle di yon pakèt bagay pou mwen. E dezyèmman, kòmanse inisyativ pou fè kòmsi pou kreye yon channel YouTube, li pa yon bagay ki fasil ditou, ditou. Sitou nan kalite ke m vle fè l la, nan kalite imaj ke m vle ba nou, nan sa ke m vle pataje ansanm avèk nou yo, se pa yon bagay ke ou vle, ou jwenn fasil. So, kòmanse avèk sa, epi kontinye jwenn 100 moun subscribe pou ede m, pou di m konsa ke sa w fè a li pozitif, li pa yon bagay ki fasil ditou, ditou. E sesi m te deside selebre sa pou m ka di yon lòt moun ki vle fè yon bagay, yon lòt moun ki deside fè yon bagay, yon lòt moun ki deside kòmanse avèk yon pwojè konsa, ou kapab fè l, mwen ankouraje w fè l paske w ap jwenn moun ki sipòte w e se yon bagay ki pozitif ke l ye. Menm lè ke l pa fasil, w ap jwenn yon moun kòmsi ki ap fè de bagay ki negatif, jwenn plis sipò ke ou menm, men kenbe la, pa lage. Twazyèm rezon ki pèmèt ke 100 subscriber enpòtan pou mwen, se kounye a la, YouTube, m te kapab di YouTube rekonèt mwen etan ke yon moun ki kòmanse yon pwojè ki ofisyèl. Sa vle di nòmalman gen yon seri de ti privilèj ke YouTube kòmanse ofri m. Sa vle di nòmalman gen kèk bagay ke m ka kòmanse, m poko ka touche sou YouTube, m poko ka, kòmsi gen yon seri de bagay ke m pa ka fè, men YouTube otomatikman rekonèt mwen kòm moun ki ap fè yon bagay, sa vle di YouTube voye di m felisitasyon dèske mwen kapab gen 100 subscribers. So, 100 abòne. So, mwen remèsye nou guys, mwen remèsye nou anpil, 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 e rete la ansanm avè m, nou pral konnen kiyès moun ki genyen prim ke nou ap bay aswè a. Mwen di nou deja ke mwen te pwomèt yon sèl ki te 100 dola, but n ap bay 5. Ok, n ap bay 5 prim, sa vle di n ap bay 100 dola lan, plis n ap bay 4 lòt prim avèk moun ki abòne yo. E m ap mande ou menm ki potko fè sa, kontinye fè sa paske n ap fè sa a chak fwa ke nou gen yon santèn abòne. Sa vle di, nòmalman, nou gen 100 jodi an, alò, m kwè nou anviwon nan 128 mentnan, but lè nou rive sou 200, n ap fè yon lòt bagay ankò, sa vle di ke n ap chwazi lòt moun ki deside ede nou tou, pou nou bay yon lòt kado. Lè nou rive sou 300, n ap fè menm bagay la. Lè nou rive sou 1000, n ap fè menm bagay la, ok? So, se yon challenge li ye, se yon fason pou mwen ankouraje nou pandan ke n ap ankouraje m, se yon fason pou ke mwen montre nou ke ankourajman nou yo, li fè m byen, li enpòtan pou mwen, e mwen remèsye nou anpil. M pa ka tann pou m anonse ki moun ki gen kado sa yo. But avan menm ke nou fè sa, mwen deside fè yon bagay jodi an. Mwen te deside avèk tout moun ki sou chanèl la nèt, tout moun ki sou chanèl la pou nou fete ansanm. E sesi, se la rezon pou lakèl ki fè ke ou kapab gade la, ou wè ke nou genyen yon, piga m chavire l non, yon gato ki make 100, ok, ki make 100 subscribers, sa vle di nòmalman se yon fason pou mwen di nou ke mwen kontan dèske nou subscribe sou chanèl la. Aswè a m pa gen tan pou m fè yon bon setup, paske nòmalman m ap fè videyo a nan nwit aktyèlman la. Bon, mwen vle di nou ke mèsi, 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 mèsi. dèske nou subscribe sou chanèl YouTube sa. E ti gato sa, mwen pral koupe l nan non tout moun ki te deside abòne avèk chanèl la. So, pa bliye ke m ap fè sa lè nou gen 200, 300, jiskaske nou rive avèk yon kantite ke nou pa kapab konte ankò. San pli tarde, n ap rantre avèk senkyèm moun. N ap rantre avèk senkyèm moun ki genyen prim pou jodi a. N ap kòmanse nan 5 pou nou rive nan 1. Premye, senkyèm moun nan, e se Goodna Philemon ki depi Ayiti, ki te non sèlman subscribe, epi li te fè screenshot lan pou l te voye ba nou, pou l te di nou ke li subscribe imedyatman ke nou te anonse sa. So, Woodna Philemon, mèsi anpil. E nòmalman, senkyèm pri a, sa ke li ap ye, se minit telefòn. Lè w fin gade videyo sa, ou kapab inbox mwen. Epi, inbox mwen nimewo telefòn ou, epi nou pral mete minit sou telefòn ou agogo. Katriyèm moun ki pral genyen katriyèm pri an jodi an, Jerrica Malaika, depi Santo Domingo. Depi Santo Domingo, Jerrica Malaika, ou se dezyèm moun ki genyen yon pakèt minit dèske ou te deside subscribe sou chanèl la, ok? Inbox nou nimewo w, so pou nou kapab mete minit pou ou, epi pou nou kapab di w yon remèsiman, ok? Nou konnen sa pa yon pakèt bagay, but se jis pou nou di w mèsi. Twazyèm moun ke nou genyen ki ap genyen pri jodi an, se Loudjina. Loudjina Agenor, Loudjina Agenor se twazyèm moun ki genyen pri aswè an. Loudjina Agenor, ou genyen 2 tikè movie nan men. So, pou ou menm avèk papa w, ou menm avèk papa w, ok? Pou n al gade movie nou, pou n al gade ti film, ou genyen 2 tikè movie nan men dèske ou te aksepte subscribe sou chanèl la. E m kwè ke ou se premye moun ki te fè sa. So, se sa k fè nou chwazi ba ou 2 tikè de movie pou kapab ale gade movie ke ou vle. Ok? So, inbox nou pou nou kapab di w kòman n ap fè w jwenn sa. Dezyèm moun ki genyen aswè an se Maestro Carlos Pierre de Priyè Midi. Se te youn nan moun ki te, m kwè se te dezyèm moun ki te inbox nou. Epi non sèlman li fè sa, li subscribe, li di nou sa, epi nòmalman li envite lòt moun pou subscribe sou chanèl la. So, mèsi anpil Maestro Carlos Pierre. Ou apèn genyen yon free photoshoot. So, ou kapab chwazi fè l pou ou menm sèlman, ou kapab chwazi fè l pou ou menm avèk madanm ou, ou kapab chwazi fè l pou nenpòt lòt moun ou vle. Konsa tou, ou kapab chwazi pou mwen vini nan Priyè Midi, epi pou m benyen nou avèk foto, epi se yon fason pou nou remèsye w avèk travay ke ou toujou ap sipòte nou, e dèske ou subscribe sou chanèl sa a, Maestro Carlos. E premye moun ki genyen gran pri a, ki se 100 dola, se Nisha Philippe sou Facebook. Nòmalman, li menm, non sèlman li subscribe, non sèlman li pataje, li pataje e fè nou jwenn 27 subscribers. Li menm sèl pou kont li fè nou jwenn 27 subscribers. So, mèsi anpil, anpil, Nisha. So, 100 dola a lan se pou ou menm ke li ye, ok? Ou kapab inbox nou pou nou kapab konnen kòman ke n ap fè w jwenn 100 dola lan, paske nou te pwomèt li e nòmalman ou fè yon good job, nou sipoze remèsye w pou sa. So, prepare w, ok, pou al enjoy 100 dola sa. E mèsi, mèsi avèk tout lòt moun ki te abòne, mèsi avèk tout moun ki te sipòte nou. E jan nou di w lan, lè nou rive sou 200, nou pral chwazi 5 lòt moun ankò, li kapab ou menm. So, kontinye envite yon lòt moun, kontinye fè nou konnen lè ou abòne avèk lè ou te envite yon lòt moun vin abòne. So, mèsi anpil avèk tout moun ki te genyen pou challenge sa. Sa se videyo ke nou te vle pote jodi an pou ou, se te vin remèsye tout moun ki te subscribe avèk chanèl lan, tout moun ki te deside abòne e envite yon lòt moun abòne. Ou kapab toujou kontinye fè sa. Pa bliye ke mwen se yon moun ki trè pozitif. Tout sa ke m ap pote sou chanèl la, se ap yon bagay ki pozitif. E se si nou gen lòt bagay ke nou pral fè, nou gen feyton ke n ap vini avè l, nou gen movie ke n ap vini avè l, n ap vini avèk de bagay kòmsi ki kapab kenbe w sou rezo sosyo, men de manyè pozitif pou toujou raple w de kiyès ou ye, kòman ou dwe konpòte w, kisa ou dwe fè, kisa ou pa dwe fè. Yon fason pou ke youn edike lòt, ok? Pou ou menm tou ou kapab pataje ansanm avè m sa ke ou konnen, pou nou tout kapab grandi ansanm. So, mèsi avèk ou menm ki subscribe, mèsi avèk ou menm ki konn pataje, ki konn like, mèsi avèk ou menm ki pral vizite chanèl la pou la premyè fwa, e mèsi avèk ou menm tou ki sot genyen prim sa yo ke nou t ap bay la a moun ki te deside ede nou. So, yon gran mèsi ankò, rete la, rete branche, toujou envite yon lòt moun, epi n ap wè a la pwochèn, ok? Thank you, mèsi.